Lage m non, se menm, se pa janm tcheke m non. Se byen nèg yo pa byen avè m ankò. Bon, men baz. Jameson, eskize m. Wi, Cecilia, sa w genyen? Si m poze w yon kesyon. Yon kesyon w ta anvi poze m? Wi. Enben, ou pale, ou ka pale wi. Chita non, chita, chita. Epa m wè m toujou anndan la, m wè ou pa janm gen yon fi vin kote w la, ou pa gen mennaj? Oh! Bon, tout sa m ka di w se ke resaman m te gen yon mennaj. M te gen yon mennaj e pafwa l konn vin la. Paske pifò fwa se mwen k al lakay li. Lè m al lakay li, menm mwen m pa konn wè l dèfwa. Se raman. Men manzè rete konsa, l retire kò l sou mwen. Li retire kò l sou mwen. Se yon moun ki tèktèk tou li ye, tèktèk anpil. Ou konprann? Men pa kont se li m te genyen, ou konprann? M renmen l, m pa ka pa kache ba l, m renmen l men li retire kò l sou mwen. Kounye a li menm bloke m menm, men sa rele l nan telefòn m pa ka jwenn li. Se li menm ki te vin la ki te kite rad sa yo anlè la. E sa fè m gen rad fi a la wi. Li te kite rad sa yo anlè la. Malgre m ap ba l may, m ap di konsa, ou bliye rad ou, vin pran rad ou lakay mwen, li di m o l kite yo kòm souvni pou mwen, m a sonje l. Sa vle di ke se yon moun ki retire m nan kòlèt li. Se sa k pase. Bon, se sa lavi paske gen pafwa m konn tande yo di sa wi, gen pafwa ou konn renmen moun nan, moun nan pa renmen w, oubyen moun nan renmen w, ou menm ou pa renmen l. Se sa lavi, lavi gen sa. Ou konprann? Lavi gen sa ladan l. Lavi gen sa. Lavi gen sa. Tèt chaje. Mwen menm, m toujou tande y ap di sa, m toujou tande y ap di lanmou se yon bagay ki bèl, ki dous, men an menm tan li trè amè tou. M toujou tande y ap di sa. Talè, talè, talè. Jan w di ke ou toujou tande y ap di lanmou konsa, sèke ou poko janm renmen pou konn sa k rele lanmou an menm? Non, mwen pa t gen tan fè renmen non avan matant mwen te vin di m nan paske manman m te toujou di m, Cecilia, w al lekòl. M mete w lekòl, m pa ba w kanpe. Pou nan kanpe a ti gason ap pale. Kidonk, yo mèt te rete m nan lari, m toujou prese, sa pa enterese m paske manman m di m pa ret kanpe. M toujou pa janm konn sa y ap di m. Sa se yon chans wi gen. De nos jours, timoun yo se depi a 12, 13 ans yo gentan renmen afiche wi. Tankou yon gwosè fanm tankou w pa janm renmen la. Tèt chaje, m pa t gentan fè sa. Ah, m pa kache ba w ou gen pou soufri. Bon. Ou gen pou soufri paske gon bagay ki rele pèdi. Jou w ap pèdi sa w ap soufri paske depi w pran twòp tan. Bagay la e konsa tout tan w pran plis tan, tout tan ke l ap pi fò mal wi. Alò, mwen konn tande sa vrèman. Se ke se sa lavi a ye, ou oblije soufrans pa soufrans. Yon jou, fò w konnen. Paske lavi a e konsa li ye. Tout fi fò pase pa la. Se sa. Tou senpleman m espere ke moun m ap tcheke yo m jwenn yon solisyon a bagay ou a pou w ka viv byen paske se pa sa la ou p ap janm ka viv byen. M espere sa. Tcheke sa pou mwen epi ede m priye tou. Bon, mwen ki lè la. Cecilia, ou konnen mwen m oblije kontwole lè yo, li ret anviwon 10 minit la pou transfòme an koulèv la wi, se ke ou oblije eskize m m p ap ka rete apre m ap oblije tounen apre ou konprann. Enben, ou oblije kite m anndan mwen sèl. Enben, ou konn ki jan bagay yo ye, se ke m fè tout efò pou m ta abitye avèk li, men m p ap janm ka abitye avèk li paske kè m toujou kase. Ou konprann? Ou va eskize m, dakò? Dakò. Dakò, pòte w byen. N ap wè talè, tande? Dakò, cheri. Ok. Pa enkyete w, tande? Pa enkyete w. Dakò. Gade lavi. Si se pa t matant mwen ki te tiye manman m, ki te modi m, m pa t ap janm nan tout sa m ye a la. Alo. Nathan. Piti. Depi 2 semèn nan, depi 2 semèn la, m pa jwenn moun ki ban m pwoblèm lakay mwen an non. Oh, kay la pa pou mwen l ye. Ha? Lòt ti grimas la, m lage l nan lari a. Nan lè konsa l gentan mouri. Oh, ki moun k ap wè nan vil sa pou ki t ap wè koulèv ki pa t ap tye koulèv? Ou panse l t ap la ankò? Ah! M pa kwè l p ap la ankò. Koulèv wi m di w, jan pèp la pa vle wè koulèv pou l ta wè koulèv pou l ta kite koulèv pou l pa tye koulèv. Lè konsa moun sa yo pa la, li pa la ankò, li pa la ankò. Kounye a se mwen k ap jwi lakay la pitit. Kisa? Ah! M alèz. Pandansetan tou la m kòmanse pa ka fè travay. Zonbi a m te ba w kenbe pou mwen an. M ap bezwen l wi. Paske pou l pase twal mouye pou mwen, pou l foubi chodyè. Kòman sa? Valè sa w gen ou pa ka tchwe yonn tou? Oh. Monchè, M bezwen zonbi m pou ban m zonbi m paske m pa ka fè travay. Se lè m sonje Kot Jezi te pran mwen, m ap bese do m, do m, do m byen ba pou m beni non li. Menm twal mouye zonbi a pou pase l. Enhen. Kounya kay mwen rele m chèmèt, chèmèt. Ti grimas li a, li gentan mouri deja. Wi. M ap bezwen, m pa nan tout pale anpil sa. Jis m ba w kenbe yon bagay pou mwen, lè m bezwen si Bondye jwenn afè m. Si w bezwen zonbi tou pou itil ou tou, valè sa w genyen, ou gen frè tou, ou ka tchwe yo tou pou gen zonbi pou l rann ou sèvis. Ok? Ebyen ok. E si piti. Kèt konbyen fwa pou m di w konsa ke ti grimas sa pa la ankò? Se koulèv li ye. Kounye a ki moun k ap pran koulèv? Moun ta yon koulèv ou pa t ap tchwe l? Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ala koze papa, ou bay moun nan kenbe afè w pou ou, kounye a sa w ba l kenbe a gentan twò pi bon pou li, pou ou pase w. E tandiske se ou k fè, se kenbe w ba l kenbe pou ou. M pa konn kòman ayisyen ye konsa menm non. Enpav la genlè la. M pral fè l pase kòm mizè. Apre sa l pa pran lòt. Jamè pwòpte la. Gad eta yon kote. E pwoblèm sa yo k fè m pa janm ka rete a. Kounye a la avèk sa pou m ta rete. Ebyen mwen m pap janm fanm nan vi m. M pap janm fanm. Ki tenten sa? Gad on koze. Sa ki la madam? An, m annik fè kèlke mwa m pa vin la. Jameson gentan pran yon lòt moun li mete la li plase. Talè, ban m di w yon bagay ou menm, an, ou vin plase la avèk Jameson? Non, non, se pa sa m panse a non, e pa sa non. Epi sa, gad yon koze, kot, e pa rad mwen sou ou la a? Se Jameson ki te pran l te prete yo pou m te mete wi, se pa. Kòman l prete w pou mete, ou pa gen rad pou mete sou ou? Gad yon te. Non. Retire sa mwen sou mwen tanpri. Madam. Retire sou mwen. Gad yon tenten. M ap retire pou ou. Madam, m ap retire, m ap retire, madam. Fè sa, fè sa, fè sa cho kounya. Fè li. Non, non. Gad. Ou pa bezwen pouse m konsa. Non, pa retire sou mwen konsa, m ap retire talè ba ou. Ou pa bezwen. Pa dwa, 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 pa dwa. Retire rad mwen yo sou. Talè, m ap retire l ba ou. W a tounen talè. An, w a tounen talè. Ban m di w yon bagay, ou vin plase avèk nèg, menm rad ou pa gen pou met sou ou, menm rad nèg la pa kache pou ou. Depi nan lè sa li pa bon pou ou mèt ale. Li pa bon pou mwen? Non, mwen menm moto m konn gen bagay ki pa bon pou mwen. Depi madanm ou mèt ale. Madanm depi nan lè sa mèt. Madanm, madanm, depi nan lè, madanm, madanm. Gad yon koze, ki tenten sa w ap fè devan m nan la a? Jezi Kris m yo ap vin koube devan m nan. Depi nan lè sa ou mèt ale madanm, li pa bon pou ou. Sa, kòman m mèt ale a? Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt. Gad yon tenten. Si w pa foute se rad mwen sou ou, m ap choute w atè a wi. M pa nan rans avèk nou non. Sispann fè grimas devan m nan. Gad yon koze. Pou kisa m pran la? Madanm ale non. Ale nan kisa? Ou pa fout m sou leve retire rad mwen sou ou. Bondye delivre m nan sa m ye a. Sa w genyen? Men, Sa w genyen? Sa w genyen? Jackson, w al pran koulèv ou met anndan pou ka fè kòb. Mwen ki bagay kòb sa, ou se ba m genyen. W ap gade sa m ka se dat m gade ou ap toujou sou mwen. Pa vin diskite la. Konnen se lakay la soti? Tande, e pa dyab li ye. Sa n ap di la? Moun di yo pa dyab li ye. Sa l gen la? Tande. Se pa gen koulèv la. Non, kote m jwenn koulèv la? Nan pòch ou tou. Wè, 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 si w fon ti tan, epi m pa nan ansanm avèk ou ankò. Ki moun ki pale a? Sa pa tande. Serye wi. Ti nonm, ti nonm kote la fini. Chak fwa m ap rele nan telefòn, pa janm pran telefòn mwen, kounya ou. Pa konn sa w ap di la. M vini lè m vle. Men, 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 kite tou. Al, al ban m ba mwen, men, men, kite valiz mwen dan, tout, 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 tout telefòn mwen pa, pa pote m dakò. Fè rapid! Sa misye gen la, pou m di fon ti tan. M pa prete, m pa prete, m pa prete menm. M pa prete sou katye sa ankò. Mwen, mwen, tann mwen la, tann mwen la. Mwen derespektan, mwen derespektan. Moun pa mal konprann mwen nan peyi a kounya la. L al chèche, l al chèche, l al chèche koulèv, l al chèche pou koulèv pou l ka gen lajan. E sa fè, anndan toujou sal. M te gentan santi sa wi. Jameson, yon ti dam ki parèt la. Se pa fòt mwen non, m pa t la pou m te fè l pè. Tande. Li oblije pè. Anben, e pa fòt li, ou konnen. Se kwaze m kwaze avè l deyò a la wi. Li di m kite valiz li. Anben, m ap vini tande, m ap vini lòbò. Dakò? Anben, ok. Dakò, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen gen pwoblèm tande. Ok. Oh, sa ki la Modou? Modou wi! Sa bèl wi. Humm pou sèm gen kay li, kounya se lakay li pou lap vin fè travay ankò. Hehe sa fre. Humm. Ou kwè Modou ta al pale bagay sa? Vin fè moun konnen, di moun se dyab m gen lakay mwen an. Fè moun debake vin lakay mwen la ou men sinon vin tchwe tifi a lakay mwen an. Kèt, se sa ki vle mesye pitit mwen an mouri. Se fò m ta, fò m ta, fò m ta kontwole li, m di bagay sa, gad pwoblèm non Senyè. M chèche yon solisyon a bagay sa wi. Yon ti lè mwen pral yon ti lè, mwen kilè l ta bon la. Gade yon malediksyon pou sou yon timoun. Mwen konn sa Bondye, li mechan anpil wi matant sa. Matant lan mechan anpil wi pou kalite sakrifis sa pou l fè avèk yon timoun. Oh Bondye. Sa grav wi, sa vrèman grav. M pa kapab fè mizè sa. M pa ka sipòte mizè sa ankò. Nan lè sa la, l ap bon kounye a wi. L ap bon kounye a. Tisilia, sa va? Jameson, m pa kapab, m pa ka sipòte. Tande, tande, tande chè. Se pa fòt ou bebe. Se pa fòt ou, se pa ou ta vle pou sa rive, dakò? Jameson, Tande cheri. Chatiman twòp pou mwen. Pa kriye, pa kriye cheri. M konnen chatiman anpil, dakò cheri? Se dlo nan zye w. M ap fè tout sa m kapab pou m wè kijan m kapab ede w. Dakò? Dakò cheri? Sa pi vit ke posib, m pa ka sipòte. Ale, ale, kalme w, kalme w, dakò cheri? Ale cheri, tanpri, pa kriye. M pa kapab non. Ou deja, Bondye deja mete w sou chemen, m pa ka m pa ka lese tonbe, dakò? M pa ka lese tonbe, Bondye deja mete w sou chemen. M ap fè tout sa m kapab pou m retire w nan pwoblèm ke w ye a. Dakò? Ale, vini, vini. Antre tande, repoze w. Ou pa bezwen fè anyen ankò, repoze w. Dakò? Jewova Dye ban m fòs.